Alright guys, nou konnen mwen menm Carel, mwen nan wout, m ap fè wout sid pou m al pote sipò pa m. Men sa se yon debi de tout gwo sipò pa rapò a kamyon an ki ap ranpli Pòtoprens. Ou konnen m toujou renmen di ede jan w kapab. E maten an pandan m ap tande Radyo Karayib gen Edmond ki pase yon anons ki di ke gen yon ponp gazolin ki nan Kafou Deriso nan Miragwàn sou wout sid ki deside ede tout moun antre 3 a 5 galon gaz si tout fwa yo pwouve ke se moun nan sid ke yo pral ede. Pikòp mwen an chaje, donk li evidan ke m pral ede, m se yon pèsonalite koni, e m rankontre Willis ki li menm responsab ponp lan, ki pral pale nou de poukisa nou fè inisyativ sa. Willis, kòman w ye? Mèsi anpil pou gaz la, m gentan full, rakonte nou sa inisyativ la ye. Bon, n ap salye Clarel pou bèl inisyativ sa l pran paske li pa osi fasil, sitou jan peyi a ye a, bagay yo difisil anpil. Lè ke gen jan de bagay sa yo, moun yo pa janm pran plezi pou yo wè bon kote a. Se kote negatif yo plis wè. Men nòmalman patwon mwen ki pran inisyativ la, li tande nouvèl la sou Radyo Karayib, epi li antre an kontak touswit avèk Edmond, epi atravè mwen menm, pou m bay 300 galon gaz. Chak machin kapab jwenn 15 a 10 galon gaz. 15 a 10 galon. San pwoblèm. San pwoblèm, men se 300 galon gaz. 300 galon gaz. Depi 300 galon gaz la fini, petèt si nou gen yon lòt opòtinite, n a louvri l ankò. Patwon an, li menm, se li k ap di kisa ki pou fèt. An lokirans, Wisner, Wisner Dornaison, se li menm ki bay lòd la, se li ki pran estasyon an. Ah, konpliman Wisner. Ou konn kòman l itil mwen? Mwen sot Pòtoprens full. Lè m rive la, mwen twa kat tank. Donk mwen refull ankò, mwen prale jisteman. Sa monchè, vrèman konpliman e bon travay. E n espere tout moun k ap fè wout la ka fè yon ti stop la pou vin pran ti gaz. Mèsi bokou. Mèsi. Vwala, se sa l ye. Gen anpil moun k ap ede jan yo kapab sou teren an e ou menm ou ka fè l tou. Degaje w, kèlkeswa jan l ye a, whatever jan moun yo di a, fè yon jan pou w ede. Gade kòman yon ponp gazolin ki Miragwàn, ki pa viktim, ki deside jisteman ede lòt moun yo apwovizyone an kabiran pou y al ede nan Miragwàn. Ou ka ede yon moun pou l ka ede yon lòt. E sa k mantalite a, let's keep doing it. Alright.